Sa k ap fèt, sa k ap fèt, sa k ap fèt guys, se nèg nou an Tesly. Avan videyo sa kòmanse, si se premye fwa w ap monte sou chanèl la, peze bouton abone ak tout ti klòch la pou chak lè m lage yon videyo, w ap premye pami moun ki konnen yo. E si retounen ou retounen sou chanèl la pou yon lòt videyo ankò, m ap di ou byenvini ankò. Mèsi dèske ou fè pami abone yo. Guys, videyo jodi a m pote yon ti videyo trè senp, trè relax, trè cool pou nou. Videyo jodi a se yon videyo m ap montre nou yon rad mwen te achte. Nou konnen nèg fashion nan, m renmen abiye, m renmen fè yon pakèt stil a rad, tout bagay sa yo. So, nan videyo sa, m te achte yon rad ki te fè yon pami de kolaborasyon avèk de konpayi. Guys, si nou konnen, nou konnen m renmen fè shopping, m renmen achte anpil. Nan konpayi sa ke m toujou achte a ki se H&M, H&M, sa depan, gen moun k ap konnen, gen moun k pap konnen. Men se yon konpayi rad, ou achte rad, li vann pou fi, li vann pou gason, li vann pou timoun. So, konpayi sa te fè yon kolaborasyon resamman avèk yon konpayi liks ki rele Mugler, Mugler, m pa konnen jan yo pwononse l la, men yon konpayi liks ki soti an Frans. So, yo tou de a te fè yon kolabo, epi tou yo te lage yon seri de rad pou fi avèk gason. Epi m te deside di, a, fò m veye dat lè y ap lage tout abiman yo, tout rad yo, pou m ka konnen, pou m ka jwenn enpe ladan yo, paske lè yo ap lage a, lè yo t ap lage a, yo lage yon nonb de stock, yon nonb de, nan chak rad yo, yon nonb de nimewo yo t ap bay nan chak rad yo. M pa konn, nou ka konprann sa m vle di. Kòmsi nan, ann di yo t ap di, ann di y ap lage 100 nan stil sa, 100 mayo nan stil sa, 100 mayo nan lòt stil la. Konsa yo t ap fè l, so e pa tout moun ki ap jwenn li. So pou kolaborasyon an, le 11 me yo t ap lage, m te jwenn chans la, m moute sou sit la le 11 depi a nenpòt 7 è di maten, paske m te gen anpil moun sou sit la, e si w pa fè rapid, si w pa konn tout taktik pou w fè pou w ka jwenn yon seri de nan abiman yo, ou p ap ka gen yo. Oswa ou moute online oubyen ou al nan shop la, men e pa tout shop yo gen, gen sa k tou pre m nan yon sèl shop la, gen nenpòt konbyen New York, se yon sèl shop la New York ki te ap lage. So, m di, a, m pa pral nan shop la paske liy nan ap long, e liy nan te long, lè m te al gade post yo sou Instagram, bagay sa yo, liy nan te long, m di, a, m gen dwa pa t menm gen chans. So, avan m fè acha a, m te moute sou sit la, m al gade tout stil yo t ap lage yo pou m ka gentan di, a, men stil sa m vle, kon m moute sou sit la, men kisa m ap fè, men kisa m ap fè pou m ka tou jwenn li rapid san okenn pwoblèm. Guys, m moute sou sit la, lè m gade m wè yon pakèt stil pou fi, men pa tèlman gen yon pakèt stil pou gason. Gen stil pou gason tou wi, men e pa plis nan sans pa m nan. So, pandan m ap gade a, m di, a, se yon sèl stil la ke mwen vle. Mwen tou deside depi nan jou sa, men kisa m vle, men kisa m vle. So, kon m annik moute sou sit la, m annik pran mayo a, epi tou m tou al fè wout mwen, m tou jwenn li gras a Dye. Men, li pa fè mwatye jounen an, yo gentan fini avèk stock la, guys. So, twòp eksplikasyon, bon m montre nou sa m achte a. Lè yo delivre rad sa ban mwen an, men nan kisa l vini, li vini nan ti package konsa. Guys, men mayo a. Se pa anpil moun ki genyen, men, so, avan m montre nou mayo a, m ap montre nou tout stil yo te genyen pou ni fi ni gason yo, m ap mete yo nan ti zòn nan la, ti screenshot bagay sa yo, pou nou ka wè, pou nou di m si acha a pa t yon bon acha, oubyen si l te yon bon acha. Men nan ki sans li vini, lè w retire l. Men tag la papa. Pa ka wè tag la. Ah, kamera fokis non. Ok, men tag la, men kisa l make, men kisa l bagay. Si te sou sit la, m t al achte l, m t ap peye mayo sa nenpòt 300, 400 dola. Mayo sa, gras avèk kolabo a, li vini pou 50 dola. So, m fè yon bon ti acha. So, men mayo a. Mayo a, mayo trè senp li ye. Men poukisa m renmen l nan? Se paske sa, si m ap fè yon abiman avè l, l ap fasil pou m fè yon abiman. M gen dwa mete l a yon jeans oubyen yon pantalon nwa, tenis nwa oubyen yon tenis kèlkonk. Paske de koulè sa yo, se koulè kòmsi koulè inivèsèl, ou ka fè stil bagay avè yo byen fasil san okenn pwoblèm. Lè fini, l gen ti sin konpayi an la ankò, ki se, m konnen, m p ap pede repete l non, talè pou yo pa di m fè, m tchake non konpayi moun nan. Aprè sa, men tag la dèyè a. Mayo a pa tèlman gen anpil bagay ladan l, men ti design nan sèlman. Aprè sa, l gen yon bèl ti etwal. Apre sa, l gon bèl ti etwal nan do a. Trè senp, trè rilaks. Mayo sa, m te pran nan yon laj paske m di m pè pou laj la pa two, se paske gen konpayi w achte ladan yo, laj la, oubyen medium nan, e pa laj la non, medium nan se tankou yon small li te ye, oubyen laj la e tankou yon medium li te ye. Kounye a m tou di, a bon m tou pran laj la paske ou pa janm konnen. Lè m mezire laj la, li yon jan gwo. E m pa may gwo a non, paske m renmen anpil rad oversize pou m ka fè abiman jan m vle fè abiman yo sou mwen an, m plis renmen yo konsa. Men ann swiv, ann gade jan mayo a ye sou mwen. So, jan mwen di l la, nou ka wè ke mayo a gwo se vre, men li on jan byen chita sou mwen, jan m ta vle l chita a, konsa l chita sou mwen. E m pa kwè ke m fè yon move acha. Mayo sa te vini an nwa, epi tou etwal yo te blan, m kwè. Non, etwal yo te tou nwa, mayo te tou nwa. Kounye a m di, a, m pa bezwen l konsa. Oubyen blan avèk etwal yo konsa. M tou pran l konsa. Pou m pa fè okenn pwoblèm, pa gen pwoblèm. Paske mayo nwa, m di, a, m gen anpil bagay nwa, bagay sa yo. M jis pran blan. A, m achte l, m achte l. Si nou te renmen videyo a, guys, bay videyo a yon like, met ti kòmantè anba si nou gen kèk ti kesyon pou mwen, kèk ti bagay, mete yo anba. Si w poko abone, fè sa kounye a, sa w ap tann? Ou konnen ou vle fè pati abone yo. Epi met tout bagay rezo sosyo m yo anba la, si nou vle swiv mwen sou Instagram, TikTok, Twitter, yo tout la. E pa mize, guys, abone, swiv mwen sou tout rezo sosyo yo. Pwochèn fwa, m swete m wè nou nan yon lòt videyo ankò. Mèsi dèske w te gade videyo sa. Se te nèg nou an Tesly. N ap wè nan yon lòt videyo ankò. Ciao.